Mezanmi, nou gèlè delivre tout bon paske ta sanble Ayiti pral gen kouran 24 sou 24 la pou tout bon jan y ap anonse sa depi kèk ane a. Paske finalman nou konnen ki peyi k ap ede Ayiti nan kesyon kouran sa a, nan kesyon enstalasyon santral pwodiksyon pou ke Ayiti ka genyen kantite kouran ki koresponn ak abitan ou ankò kantite pwodiksyon pou yo ka distribiye bay popilasyon an. Bòn nouvèl sa a, se nouvo direktè edh la ki fè l e prezidan de la repiblik la Jovenel Moïse te pale de sa tou. Men kisa ki genyen nan enfòmasyon sa a? Èske se vre peyi sa a l ap prè pou ede Ayiti? Peyi sa a li menm, kisa li genyen an tèm de pwodiksyon enèjetik? M pral eksplike w. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? Tankou ou konnen l deja, kwizin se pastan m, se sa k fè m ap envite w pase sou kanal Case Cook la. Se yon nouvo fason pou m ka pataje eksperyans mwen avè w nan kesyon kwizin. Pase la m ap tann ou sou kanal sa. Nou raple nou sou prezidan Martelly, misye te pran plizyè E kòm chwal batay li, pami yo te gen edikasyon, te genyen eta de dwa, te gen yon pakèt E nan kesyon gouvènman Martelly a. Jovenel Moïse debake tou limen, li menm li di li pral marye dlo, solèy, tè ansanm pou l ka met manje nan plat popilasyon an. Anpil moun ap di, jiskaprezan, yo wè solèy la la, dlo a la, tè a la, men manje a poko janm ka rive nan plat la, apre kèk ane prezidan an sou pouvwa a. Men n konnen prezidan an li menm, li toujou ap defann tèt li kòm swadizan gon pakèt moun ki anpeche l fè yon seri de bagay. Malgre dèfwa li konn anvi di kèk moun, men li pa janm gen kran pou l di vwala, men kiyès ki anpeche m avanse, men toujou gon pakèt akizasyon k ap fèt pasi pala, toujou gon pakèt bagay k ap di, e pèp lan li menm, li stil kontinye nan soufrans. An palan de enèji, se youn nan bagay Jovenel Moïse t ap klewonnen depi nan kanpay li e tout lè l pran pouvwa a, tout 1 an apre l ap di yon sèl bagay, fòk peyi a gen kouran 24 sou 24. Atèl pwen, anpil moun t ap di prezidan an gèlè toujou nan kanpay paske yo pa ka konprann prezidan plis pale ke l fè aksyon. De tout fason, mwen menm avè w antanke popilasyon, nou pa t vote prezidan an pou l te vin eksplike nou kiyès ki anpeche l avanse, men nou te met prezidan an pou l te fè peyi a avanse, mete pantalon nan senti l, mete grenn nan grenn li pou l fè peyi a derape. Se sa nou bezwen. Men, nan kesyon enèji sa a, Ayiti, anpil zòn, anpil moun ap plen yon sèl bagay. M gen 15 jou depi m pa gen kouran. M gen 20 jou depi m pa wè kouran. E san konte, yon pakèt zòn ann Ayiti ki pa t janm te menm genyen fil kouran ki te pase, vwa pou yo ta reve kesyon elektrisite. Men poukisa nou menm nou jis dèyè nan kamyonèt la konsa? Poukisa se nou menm ki pi dèyè? Gade bò kote nou an la, Repiblik Dominikèn, se kouran 24 sou 24. Li ra pou ta wè yon zòn pa ta gen 24 sou 24. Men Ayiti li menm, kot pwoblèm nan sòti? Èske vrèman nou ka di nou ka di nou delivre avèk kesyon deklarasyon sa a nouvo direktè a fè pou peyi sa ki pral ede Ayiti a? Men ki peyi? Byen avan m kontinye, si w ap gade videyo sa an Ayiti, depi kilè w gen kouran? E tou, si ou menm ou aletranje, èske sa rive deja yo konn pran kouran an nan peyi kote w ye a pou l fè plizyè jou san w pa jwenn li? Pale avè m. La Turquie se peyi sa a ke nouvo direktè edh lan li anonse ki pral ede Ayiti nan kesyon konstriksyon santral elektrik ou ankò konstriksyon de liy de distribisyon pou kouran ka rive jwenn pèp la. Nou konnen deja ke Taiwan se youn nan peyi ki te toujou la bò kote Ayiti ansanm avèk trezò piblik nou nan kòb nou genyen nan kès pou n ka envesti nan kesyon kouran sa a. Men ann gade byen rapid ki fòs La Turquie genyen o nivo enèji nan mond lan. La Turquie a plizyè repriz klase senkyèm, uityèm, setyèm, katriyèm, nevyèm nan mond lan an tèm de enèji. Yo genyen plizyè sous denèji, yo genyen enèji solè e yo vrèman avanse nan kesyon enèji ewolyèn. Donk, nou pa etone ditou ke yo di La Turquie ap ede nan kesyon enèji. Nou konnen yo gen ekspètiz ak eksperyans nan kesyon enèji paske yo se peyi vrèman ki gen anpil, anpil santral pwodiksyon enèji, swa sa ki pwodui avèk konbistib, sa ki pwodui avèk chabon, sa ki pwodui avèk solèy, sa ki pwodui avèk van. Men, kantite megawat sa yo ke nouvo direktè a anonse an, li di ke gen anpil ki prale nan kesyon santral ki mache avèk konbistib, avèk lòt ki mache avèk solèy. Paske nou konnen nan tan n ap viv la, anpil, anpil, anpil òganizasyon ou ankò anpil peyi ap ankouraje kesyon itilizasyon enèji renouvlab yon fason pou n ka pèmèt mond sa a li viv pi lontan. Men ki kote pwoblèm elektrisite sa a soti ann Ayiti? Poukisa nou pa ka genyen elektrisite sa a? Ann gade byen rapid. Kesyon pwodiksyon, konsomasyon, gon bagay ki dwe mache. Otomatikman pa genyen l, se si ke nou pral tonbe nan yon lòt pwoblèm. Si m gen yon antrepriz m ap pwodui e m gen moun k ap konsome, donk fòk gen yon retou. Retou sa a se peye moun yo ap peye m pou konsomasyon an. E mwen menm, lefè ke mwen konnen mwen genyen yon kliyan k ap konsome sa m ap pwodui an, mwen dwe bay kliyan sèvis la a tan e ba li yon sèvis ki koresponn pou kliyan sa a li ka peye m san grate tèt. E lè sa tou fòk mwen genyen sa k rele konparezon de pri de pwodiksyon pa rapò a pri m ap revann pou m ka genyen benefis. Sa se yon bagay ki ekstrèmeman senp. Ann Ayiti, tout lajounen n ap tande edh di moun yo pa peye bòdwo. Si pa egzanp konsomatè a pa peye, se si ke p ap gen pwodiksyon. E edh li menm leta oblije sibvansyone a chak fwa pou edh ka kontinye fonksyone. La w ap kòmanse konprann jou leta ta di li p ap bay edh kòb, donk kounye a edh pa ka fonksyone. Sa a se yon premye pwoblèm. Dezyèm pwoblèm ki genyen se koripsyon. Koripsyon li menm se pwoblèm ki bokou pi tris lan. E de wè l dènyeman an, prezidan an te di Ayiti gen 5 pwoblèm. Koripsyon, koripsyon, blablabla. Men kiyès k ap fè koripsyon an? Kiyès ki la ki pou mare moun k ap fè koripsyon? Se gouvèneman. Poukisa gouvèneman ap plenyen di Ayiti gen pwoblèm koripsyon? Si w wè l gen pwoblèm, rezoud pwoblèm nan, mesye le prezidan. Men w pa bezwen vin plenyen nan tèt nou paske nou menm antanke sivil ou ankò antanke moun ki pa konn anyen nan kesyon ni politik oubyen pa gen pouvwa, nou pa ka fè anyen nan kesyon koripsyon sa. Donk, pwoblèm koripsyon an vin fè ke lè gen yon santral ki ta dwe pwodui 10 megawat, pwoblèm koripsyon fè l pwodui 2 megawat. Oubyen tou, li rete l pa janm pwodui, kounye a pèp lan li menm, l ap soufri. Mentnan, anons sa a ki fèt an grand pomp, an gran penpan, tout moun ap danse, wi, la Turquie, Taiwan pral ede pou yo konstwi santral. Atansyon! Se pa premye fwa genyen peyi k ap ede nou nan yon pakèt domèn. Men nou gen yon pwoblèm de swivi. Paske a chak fwa nou gen yon gouvèneman ki te kòmanse yon pwojè, gouvèneman sa a swa manifestasyon oubyen tou swa manda l rive a fen, lè yon lòt gouvènman vini, li menm li vin fè yon lòt bagay. E lòt bagay sa a, li pran yon lòt kòb nan kès leta a oubyen kòb lòt peyi bay pou l fè l, li pa gentan fin fè l ankò, yon lòt gouvènman vini, li vin fè lòt bagay. La a nou toujou nan yon etènèl a rekòmanse, nou pa janm reyalize anyen. San nou pap fè politik, èske w sonje ki valè bagay prezidan Jean Bertrand Aristide te kòmanse fè e jiskaprezan ki pa janm fini? Paske gouvèneman sa yo, yo menm, yo pa pral fini pwojè Lavalas te fè, yon fason pou yo pa bay Lavalas twòp pouvwa pou pèp la pa wè Lavalas te reyalize yon pakèt bagay. Donk, m pa ni Lavalas ni sa l te ye a mwen menm, je ne sais pas d'ailleurs, m pa fè politik, men mwen menm mwen viv an Ayiti. Mwen konnen ki valè bagay ki kòmanse e ki pa fini. Donk, tout gouvènman fè l menm jan, pa gen okenn kontinite, paske chak gouvènman, lè pou yo pran pouvwa a, yo pran l pou yo kritike sa, sa t ap fè l, li pa bon, mwen menm pou m pwouve ke m ap fè bagay ki diferan, sa k te kòmanse yo, mwen a rekòmanse. Se yon lòt kòb e gon pèp ki still toujou ap soufri. Nou pa gen pwoblèm gouvèneman, nou pa gen pwoblèm moun ki edike, nou gon pakèt gwo entèlektyèl an Ayiti. Men nou gen pwoblèm volonte e nou gon pwoblèm kontinite. Èske vrèman santral sa yo ki pral konstwi ou ankò èd sa yo peyi a pral ban, peyi sa yo pral ban nou an, èske ap gen kontinite ki fèt? Apre 2 jou santral la fin konstwi, si santral la ap founi 180 oubyen 190 megawat tankou jan yo anonse l lan, m garanti w apre 2 3 mwa, santral sa a pral tonbe an pàn, p ap gen kòb pou l ranje, oubyen ankò koripsyon ap koz si se konbistib pou l te kontinye fonksyone, pa gen konbistib. Oubyen moun sa a vini, li vòlè tèl pyès, gon ti bagay ki te tonbe an pàn petèt pou yon ti kòb ki tou piti, li pa janm ranje. E se sa k fè, ann Ayiti nou toujou gon pwoblèm a rekòmanse paske premyèman pa gen mentnans, dezyèmman koripsyon, paske koripsyon an li anrasine nan tout gouvèneman yo ki vin fè ni direktè a, ni sipèvizè a, ni minis lan, ni prezidan an, pa gen youn ki ka ouvri bouch di anyen pou ka rezoud pwoblèm nan. Donk, nou gon pwoblèm de moun ki di yo renmen Ayiti, men nan aksyon yo, yo totalman pa vle wè peyi sa a. Yo totalman pa vle wè pou peyi an ta avanse, paske nou wè l klè, se nou k pi mal nan rejyon an, se nou k pi lèd, se nou k pi pòv, se nou k pi pa itil anyen, e sa fè tou, se nou yo pi pa respekte nan rejyon an. Donk, nou swete vrèman kesyon kouran sa a y ap pale a, nou finalman rive jwenn li, paske prezidan an, manda l prèske fini. Men li stil ret ap pwomèt nou yon pakèt bagay. Nou pa konnen si se pou l ka pran yon dezyèm manda, oubyen si l ap di l pa t gen tan pou l te reyalize anyen. Donk, si ou menm ou wè prezidan gentan fè anpil bagay, pa neglije di m nan kòmantè lan kisa w wè l fè, e m panse ansanm nou ka toujou verifye. M renmen w anpil, non pa m se Kesel Dorléan. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.